Ok, mwen pote yon ti konsèy pou tout moun k ap viv Ayiti epi k ap itilize WhatsApp. M ap pataje ti konsèy sa avè nou. Se kisa l ye? Depi nou ap itilize WhatsApp an Ayiti silvouplè, Digicel ak Natcom vann sim yo lè l vle. Digicel petèt yo ka reyaktive sim nan pou nou, Natcom p ap reyaktive l pou nou ankò. Depi l vòlè sim nan pou l vann nan, li vann li nèt. Si sim nan l poko vann li, l mete l yon kote disponib pou l vann, li p ap reba ou l. Sekirize WhatsApp nou. Gen sa nou rele otantikasyon a 2 faktè oubyen Factor Authentication. Itilize l sou WhatsApp. Nou prale nan sekirite WhatsApp la, nou pral sekirize l pou nou two step authentication oubyen two step factor. Al nan WhatsApp lan, al aktive l. Sekirize kont WhatsApp nou, menm lòske moun nan ta vle fè WhatsApp ak sim sa pou l pa ka fè l. Paske, eskiz, lè biwo a fin pran sim nan, l fin vann, biwo Natcom oubyen Digicel, kounye a pou moun sa li pa kapab itilize WhatsApp ak sim nan. Pa egzanp, nou konn ap itilize WhatsApp, nou pa janm fè apèl epi Digicel gentan vann sim nan, Natcom gentan vann sim nan. Itilize sim sa a kounye a, nou menm avèk Factor Authentication. Lè moun nan fin resevwa kòd de konfimasyon WhatsApp voye ba li a, WhatsApp pral mande l Authentication Factor a. Pa bliye pou w aktive l, y ap mande w yon kont Gmail. Lè w fin, ou ka bay kont Gmail, ou ka bay kont iCloud, ou ka bay nenpòt kont. Lè w fin bay kont sa, kounye a la yo pral mande w pou pwograme yon kòd. W ap pwograme yon kòd de 8 chif pou met sou WhatsApp la. Yo p ap pran tout 8 chif lan, y ap pran 6 ladan l. W ap bay 6 chif sa, epi 6 chif l ap ye. Li pa ka plis, l ap 6 chif. Yo p ap pran 8 chif nan men w. Kareman kounye a la, WhatsApp ap konsève 6 chif sa. Si moun nan vle, pa mete 1 2 3 4 5 6, silvouplè. Kòd sa yo twò fasil. Pa mete 6 0, silvouplè, kòd sa yo twò fasil. Mete yon kòd nou konnen ki djanm, ki di ke moun nan p ap jwenn. Afen ke lè rezo a, oubyen biwo, oubyen service provider ki vann nou sim nan, revann sim nan yon lòt moun pou moun sa pa ka fè WhatsApp, pou l pa gen aksè ak dokiman nou te konn ap transfere sou WhatsApp yo. Mèsi, babay, tchaw tchaw, se te konsèy pa m pou nou. Si w poko abòne chanèl sa, pa bliye tou fè sa yon fason pou w pa rate youn nan videyo ke n ap poste yo. Mèsi.